jounen jodi an, li fè listwa. Ki istwa Matans fè? Matans sèlman te nan kad komedi. Kounye a la, m pa konn kote l al bwè Florida, kote l t al bwè Florida l la. Chen mouri an pa respè figi nou sou gwoup lan, ap pran idantite nou pou l ap fè kaka menn. Se tout kote wi, anpil moun ap di m fè pridans. Men m p ap ba w manti menn. M konn tout rezo kote m ka jwenn li. Mwen menm, se nan geto a m grandi mwen menm. M konn kote pou m al, pou m al dechouke l, pou m al denigre chen mouri an, pou l konnen se chyen l ye. Matyas se yon chyen Matyas ye menn. Depi lè misye rantre nan kad fè malpwòpte l yo menn, misye pa rele ni mwen menm ni Sara ankò, nou menm nou just ret nan nou menm. Mwen menm m ap di sa sou gwoup lan mwen menm, m s on nèg konsa m ye, m pa janm pè anyen mwen menm. E m s on nèg ki ka batay. E m toujou di sa, kèlkeswa moun nan, li mèt te sou gwoup lan, kèlkeswa kote a, yo konnen mwen menm m s on nèg ki pa pè chalè mwen menm. M prè pou m batay ak tout moun k anvi batay avè m. Kokorat yo bay pou Matyas la, ou konn sa misye fè? Li pa wè se nan pyèj yo pran l. Yo vrèman pran l nan pyèj. Premyèman, yo ba misye 8 milyon de goud. 8 milyon goud lan k ap fè l fè tenten konsa. Aprè sa, li vin gon lòt grapday monnen nan men l. S on nèg k ap fè tchoul boujwa santi menn, ki konprann li ka pran idantite nou vin pase nan tenten menn. Kòm nèg mwen yo te di m pa pale, mwen menm m pral pale on lòt jan mwen menm. M gon jan m ka pale. E m gon jan m pral rive sou yo, paske m ap desann nan geto a pou kokorat la. Paske gon pakèt moun menm k ap pede rele m non stil, y ap ekri m non stil m pa ka konprann menm. Ou wè sa m di w lan? M ap fon jan kan.